sa li menm se yon machin anndan Bèlè, pli presizeman anndan Maya, pa sa? Anndan Maya ke nèg yo, yo menm yo mete dife sou li. Ann gade, se yon zòn. Dife nan kay sa tou, gen lòt kay ki te boule. Yon kay sa gen dife tou, yon lòt kay, mwen konnen akoz nou pa pwogrese. Donk se yon zòn la ki li menm pratikman la nou kapab di ki anba dife. Fò nou raple w ke nou anndan Maya, nou anndan Maya la, e n ap gade anpil deriv ki li menm fèt nan zòn sila. Vwala, la nou anndan riyèl Maya. N ap gade tout sa yo se bal. Ok, tout sa yo se bal. Wè, la, mete son atè a. Sa li gen, li te boule? Non, e lè yo pete a. O, lè yo pete li. Transfòmatè sa, lè yo pete li la. Atansyon. Vwala, donk sa li menm se yon machin anndan Bèlè, pli presizeman anndan Maya, pa sa? Anndan Maya ke nèg yo, yo menm yo mete dife sou li. Ann gade, se yon zòn. Dife nan kay sa tou, gen lòt kay ki te boule. Yon kay sa gen dife tou, yon lòt kay, mwen konnen akoz nou pa pwogrese. Donk se yon zòn la ki li menm pratikman la nou kapab di ki anba dife. Fò nou raple w ke nou anndan Maya, nou anndan Maya la, e n ap gade anpil deriv ki li menm fèt nan zòn sila. Ok, anpil deriv ki fèt nan zòn sila. Donk, selon les dires de abitan zòn sa yo, se cha blende melanje avèk gang G9 ki yo menm vini e ki mete dife nan sa ke nou ap gade la yo. Dezyèmman, w ap gade pou wè kòman popilasyon ki la, popilasyon Solino. Vwala, donk, jan ke nou ap gade a la, la nou nan, nou Bèlè, pou moun ki yo menm konn Bèlè byen, pou moun ki yo menm toujou pase nan zòn sila, nan zòn Bèlè, y ap deja wè ki kote nou ye la. Ebyen, fòk nou di w ke se yon zòn ki li menm pratikman blanch. Ok, se yon zòn ki pratikman blanch. Ok, se yon zòn ki pratikman blanch. Jan n ap tande a la, e konsa. Se yon zòn ki pratikman blanch. Gen moun ki dakò. Kisa k gen pou gen tout bagay? La gon mega. Vwala, e donk la nou anndan, nou anndan riyèl Maya, kote ke nou konnen nòmalman, ebyen, nou konnen nòmalman, ebyen, jan ke anpil dezòd k ap fèt la a, nou konnen ki valè dezòd ki li menm ap fèt anndan riyèl Maya. E sa se li menm yon kay youn nan ansyen foutbolè e ke peyi a li menm li te konnen. Ebyen, e fò nou di ke se yon kay ki li menm deja, jan n ap gade a la, pase anba sann. M panse n ap travay la. Pa yon moman nou te dwe pa cho. Pa cho. Kòmanse pa cho. E nan moman an la, nou toujou andedan Bèlè, la nou pratikman nan.